Ou fini? Wi. Ou fini, men ou poko konnen kisa k pare pou chen. M tande l di konsa lè nou rive lakay n ap pale. Ban m di w. Si w panse lè w rive lakay ou, ou pral chanje ide, ou pral di yon lòt bagay, w ap chire, ou p ap ka koud, tande. W ap chire. Ou wè lakay nou an? M mete yon kamera lakay nou an. Kisa w fè? M mete yon kamera anndan lakay nou, epi kamera a m ap kontwole l lakay mwen. M lakay mwen, m ap kontwole l. Sa vle di ou pa gen enterè pou chanje langaj, pou vle di sa w sot di yo la. Poukisa w fè tout bagay sa yo? Pa bezwen konnen. Pa bezwen konnen. Epi deplase. Se mwen yo rele Sèviyèt. Pa Sèviyèt, yo rele Nayou a. M ap fè nou tout kite, tout moun ki kanpe kont mwen, n ap peye m sa. Oh, Samélie. Kouzen. Kòman w ye? Anfòm, wi. Anfòm, wi. E, yè ou te rele m nan telefòn, ou t ap esplike m yon bagay, m pa t fin konprann. Epi lè w te antre a tou, m pa t gentan jwenn ou pou nou te fè, m pa t gentan jwenn chans pou nou te fè ti pale. M pa konprann kisa w t ap di m yo, se pou di m sa w t ap di yo, ou konprann? Di m sa w t ap di yo menm. Ou fini, men ou poko konnen kisa k pare pou chen. M tande l di konsa lè nou rive lakay n ap pale. Ban m di w. Si w panse lè w rive lakay ou, ou pral chanje ide, ou pral di yon lòt bagay, w ap chire, ou p ap ka koud, tande. W ap chire. Ou wè lakay nou an? M mete yon kamera lakay nou an. Kisa w fè? M mete yon kamera anndan lakay nou, epi kamera a m ap kontwole l lakay mwen. M lakay mwen, m ap kontwole l. Sa vle di ou pa gen enterè pou chanje langaj, ou dwe di sa w sot di yo la. Poukisa w fè tout bagay sa yo? Pa bezwen konnen. Pa bezwen konnen. Samélie wi. Kouzen. Avè w m ap pale a wi. E, sa m t ap di w la se de kesyon sèvi a. E, mwen te rankontre yon moun nan lari a, m te poze l kesyon. Kounye a la, li di tout sa m t ap di yo, se pa vre sèvi a pa fè yo vre. Kòman sa? Sa vle di tout sa m ap tande, tankou l tiye sè Sendy, li te rale zam sou ou, li menm ki te vin pran mayèt la, sa vle di li pa fè bagay sa yo vre? Non. Men ou pa t wè vizaj li, se li menm ki te vin pran mayèt la la? Non. Ou pa t wè vizaj li, sa vle di manti w t ap fè? Non, se pa manti m t ap fè, yo te ban m enfòmasyon sou li. Yo te ba w enfòmasyon? Yo te ban m fo enfòmasyon. Yo te ba w fo enfòmasyon? Yes. Men kounye a, kisa w vle m fè la kounye a ou menm? Mwen poko fin kwè nèt. Ou poko fin kwè nèt? Non. Kòman ou poko fin kwè nèt epi w di m yo ba w, men kounye a yo ba w bon enfòmasyon oubyen yo ba w fo enfòmasyon toujou la? M poko konnen non. Ebyen mwen m pa sa pou m kwè nan bagay sa yo la. Detanzantan yon bagay ap vin jwenn mwen menn, bagay sa yo ban m pwoblèm menn. Detanzantan ou tande yon fòm bagay ap pase nan zòrèy ou menn. Bagay sa yo pa bon menn. Bagay sa yo pa fè tèt mwen anpè menm. Oh, pitit lakay m nan la wi. San bonswa. Ah, lekòl m ap sot, mwen pa fè valiz, lekòl m ap soti, m pa gen tan. Ou pa soti? Lekòl. Ok. Kòman w ye menm? Ay! M anfòm, e ou menm? M pa anfòm menm. Sa k fè sa? M te gen yon kesyon pou m te poze w wi. Kòm m tou jwenn ou la a, m ap pwofite okazyon an. Pale m ap koute w. Èske w ka di m ki kote w met Sendy? Kòman si m ka di w ki kote m met Sendy? Ki jan de kesyon sa? Lè m te ale a, m te fèmen Sendy anndan, toulède pòt yo te sòt te fèmen, m kite Sendy anndan. Like, m pa konn anyen de sa w ap pale an. Ah ok, pou w ap di m ou te fèmen Sendy anndan? Yes! Sa vle di ke ou menm a Sendy nou konplote nou konplote nou avèk Sendy pou lage Sendy fè Sendy ale, pa vre? So, ki chet manzè ap pale? Kòman m konplote m pou m lage Sendy an? Ki jan de, kisa w ap di m la mezanmi? Bon, kisa pou m fè pou m fin ak tout bagay sa yo menn? Bon, li se sè levanjil li ye, li pap fè bagay sa yo vre. Sè levanjil li ye, li pap fè yo vre? Men poukisa non ap plede site konsa? Hein? Ou pa konnen depi yon moun abitye fè yon bagay, kèlkeswa sa k ta rive a se li y ap di k fè l? Sa vle di genlè sè Bia te konn fè bagay sa yo epi w ap wè kèlkeswa sa k rive a se li y ap di k fè l menm si l ta rive chanje depi l te konn fè l e li menm y ap toujou di k fè l. Konprann? Bon, mwen, m pa fin kwè sa w di m nan, paske detanzantan, yon pede son, nou menm k ap anbouye tèt mwen menm. M pa konprann nou menm nan kay sa a non. M pa konprann nou menm. Detanzantan n ap di m tèl bagay, fè tèl bagay, epi yon lòt toujou ankò tèl bagay, fè tèl bagay. M pa konprann nou menm. Si se yon bon bagay ou t ap di m, wi. Chache travay m fè, tande. Hum. Ou kwè se byen met kamera anndan kay la vre? Jesus. Sa vle di w ap fè je w chèch toujou Jenka? Cheri, sa Nayou ap di m konsa m bezwen konn. Kounye a ou gen kran pou kanpe pou di konsa. Sa vle di se yon bagay senpl, se sa w vle fè m konprann? Se sa l ye menm. Oh my God. Se sa l ye menm. Ou di m sove avèk Sendy? Wi. Kay ou pa m sot lekòl, m pase wè w di m sove avèk Sendy, se pa vre? Èske si m te wè l m t ap mande l? Ou pa wè l, w ap chache anndan lakay ou a, sa se pa mwen avèk Sendy, men sa pa regade m. M pa konn anyen. Sa vle di Sendy anndan lakay mwen, m pa konn kote l ye. M pa konnen. Ou pral lakay zanmi w lan pou gade si Sendy pa la, men poukisa kesyon sa m pa konn anyen. Jenka, pa ban m manti. Kòman, e verite m ba ou. Kounya, kounya kisa w ap di m la? Kòman pou pa ban m manti? Kiyès m ye? M Bianca, se tou. Depi lè w te fè tete sa a, moun yo konnen w pase tout bagay. Pase, pase konsa. Dèyè tou Sendy pa nan men m. Si w vle kwè m, kwè m. Si w pa vle kwè m, al anba. Jenka. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wè, si se sa w vle fè m konprann, se pa fòt mwen. Se paske m te vin lakay ou ki fè w te ka di m sa. Wè, si m te ret lakay mwen, tout sa pa t ap rive m. Enben ok, tande. E mwen w te jwenn. Enben ok, Bianca. Ou pa di m sa jodi a, w ap di m yon lòt jou kanmenm. Bonswa. Salut. Bianca, m te byen bezwen. Kote w pral la? Mwen menm tou m te byen bezwen. Kòm m tande Nayou ap mache di moun konsa ke se mwen ki lage w, depi lè m te vin wè w la, li ap chache w li pa wè w. So, si se mwen ki te lage w, se pou kanpe anfas Nayou pou di Nayou wi se mwen ki te lage w. Èske, kiyès ki te lage w menm? Kòman sa? Nayou di se ki te lage m? Wi, li di konsa, o, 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 m fè konplo, sa se plan mwen avè w pou te lage w. Mwen m bezwen konn plis. Kisa ki fè Nayou di mwen lage w la? Bon, bon se Nayou ki lage m. Mwen te gen yon plan avèk Nayou, m te met yon bagay pou li. Nayou deside lage m, mwen m pase wè l. Waw. Nayou deside lage w. Epi Nayou sòti pou antrave m pou di se mwen ki lage w. Bon, ou konprann sa. Bon, se bagay mwen te bezwen. Pale m ap koute w. Bagay m ap di fè pou mwen, ok? Ou konn kote mesye a, pase mesye Vèson. Wi, sa l genyen? Sonje te gon misyon anba? Sonje, kòman w fè konnen mwen menm? Mwen la fè tout sa, tout sa l ap mennen sou li. Ou konnen, sonje te gen misyon te pral fè pou mwen, kontinye a misyon, ok? Non, men misye di m bay, se ou k pral fè m kontinye a misyon an kounya. Se ou k pral pale a misye pou konvenk li pou m kontinye misyon an. Non, nou pral nan kay la ansanm. Nou pral lòt bò a, m ap antre anvan. Lè fini, m ap antre dèyè w pou m vin kote w, ok? Ah, enben ok, dakò. Si se sa w vle, m ale. Kiyès sa? Bianca. Antre non. Chita. Oh. Kòman ou ye menm? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Oh. Sa k pèmèt ou vin la menm? Kisa k mennen w la? Sa k ba w adrès kay mwen? Men ou konnen lavi sa depi w bezwen, ou pa ka pa jwenn. Sa vle di m bezwen w, m mache vin chache w. Sa k pase, sa k pase, di m non. Paske m konnen mwen, yon ti bagay m te gen avè w, se yon ti enfòmasyon m te ba w mennen pou mwen, ou te voye tenten, m panse m te gentan fin a bagay sa. Ok, bon, sa ki koz mwen vin la jodi an, se paske m mande w èske w ap toujou kontinye misyon an, paske m kòmanse jwenn anpil enfòmasyon de sou ou. Bon, ou pa konn anyen ou di m kontinye misyon an. Ki misyon nou va kontinye an? M te pale avè w, m te di enfòmasyon m te. Bonswa. Bonswa. mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm. Sa k pase menm? M dòmi anfòm. Bon, m panse ke jodi a la a, pral gen yon gwo bagay k ap fèt paske Sendy, ou te di m sè Bia pa konn anyen. Ou te di m Bianca pa konn anyen. Wè, tèlman sè Bia nan tèt mwen, sè Bia ban m pwoblèm. E ou te di m Bianca pa konn anyen vrèman. Bon, m panse nou anfas la kounya a. Nou ka esplike m kiyès k ap gen rezon kounya a? Nou ka esplike m kisa k pase a? Bon, pou m byen di w, mwen te kwaze a Bianca deyò talè a. Li ban mwen kèk enfòmasyon. Monchè, li ka ede w vrèman. Li ka ede m? Wi. Men èske ou konn de kisa sè Bianca t ap pale w la? Wi, li ban m anpil enfòmasyon. M wè li ka ede w jwenn sa w bezwen. E wi. Bon, m panse ke m te pale avè sè Bianca deja. E si l bezwen pou m kwè ke li ka fè sa vrèman, se vin avèk sa l genyen yo pou l ban mwen, ou konprann? Sa l genyen yo l ap vin avè yo pou l ban mwen. Ou konprann? Pou m pote sa m genyen yo pou ou, se si ou kòmanse peye. Men si ou poko peye, m pa ka pote yo pou ou. Paske travay pa fèt konsa. Ok? Men travay pa fèt konsa tou. Se travay moun travay anvan w touche. Non, w ap kòmanse peye m anvan. Lè fini, m ap ba w kèk enfòmasyon. Paske si m pa t ba w enfòmasyon, ou konn ki kote sa yo ye. Sa vle di m p ap peye w ankò? M p ap peye w ankò. Ou pa ka pran m pou moun sa menm? No. Ou pa pran m pou moun serye menm? Sa vle di mwen, granmoun m ye menm, m gen wi, m gen non, ok? Enben, devan lajan, mwen m pa jwe. Sendy, pale avè m. Èske Bianca sa l ap di yo, èske w si ke li ka fè m jwenn moun yo ban m? M si. Bon, m konnen w te di l pa konn anyen. Hein? Sa vle di yon senp ti enfòmasyon ou di m li ba w la a, sa vle di ou gentan kwè nan tout bagay sa a, li ka fè sa vre? Paske li wè enfòmasyon sa m ba li yo verite, men se pa twò verite m pa kwè ke l t ap gentan kwè nan yo konsa, paske l wè e verite. Bon, m pa wè kisa pou m fè paske detanzantan anpil bagay ap vin nan tèt mwen men m fè tèt mwen ap eklate men avèk anpil bagay men nou pa kite m anpè menm non. An nou koze mesye. Dat tifi sa mete m kanpe la, jis sa tou fò l fè m pran poto. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Ou regle tout bagay pou mwen? Wi. Se pa fè m te ka fè bagay la pou ou non. Se paske w rale zam sou mwen ki fè m fè l. Se paske m rale zam sou ou ki fè w fè l? Ban m di w yon bagay. Ou konn pwoblèm m gen avè w? Ou tèti. Lè m di w fè yon bagay, depi yo pa jwe yon fason avè w, ou p ap fè l. M rale zam nan sou ou pou te ka fè l pi byen ke jan w ta pral fè l la. Èske w pa regle tout bagay? E m wè tout bagay, m wè jan w fè yo. M wè. Ey, sa e m di w yon bagay. E m wè k rele Bia a tande. Si w konnen w avè Sendy nou ka anfas mwen, nou mèt koze nou tande. Tann sa m t ap di w. M bezwen konnen si w te regle tout bagay pou mwen. Kounye a ou se ajan m, avè m w ap travay. Kisa? M tande. Avè w m ap travay? Ou wè m te konn travay avè w? M pa wè sa pou m fè ankò. Bon, m panse ke m ap panse sou sa. E si se yon konplo tou, ay m wè nou tou de vin la. Len dè lòt, sa pou di se pa konplo nou t ap mare deyò a sou do m la. Bon, mwen m konn zam nan ni an penti menm, se paske m wè l ap antre la, m ban l yon ti enfòmasyon ki fè m konnen l, kote m kwè ti dam nan. Bon, si m di li rekonèt ou, di l pa konnen. Li rekonèt mwen. Mwen menm li rekonèt, kote m konn jwenn ak ti dam sa? M pa rekonèt ti dam nan non mwen menm. Nou konn wè, nou konn wè nan lari, wè avèk yon moun pa vle di w rekonèt li pou sa. Nou pa konn, nou pa konn. Bon, m panse m ap panse sou sa paske m poko ka depanse kòb mwen nan jan de bagay diskisyon sa. M ap depanse kòb mwen avè l. Paske m depanse anpil kòb deja men nan vye bagay sa deja men m bezwen poze sanm pou m konnen si m depanse yon kòb ankò pou m jwenn, pou m tou jwenn sè m yo, ou konprann? Ou pap depanse kòb, ou poko jwenn sè w yo. Men m depanse deja, m pa jwenn yo. Ou depanse paske moun sa pa konn mennen ankèt. Ou wè menm si sa pran yon bon ti tan pou jwenn sè w yo men ou mèt kwè m depi w peye m baz m ap fè w jwenn sè w yo la men dan le sak. Bon, m panse ke m ap panse sou sa, men m ap panse sou sa. M poko ka fin di w ke m ap di w m ap ba w kòb pou al jere sa. M te di w, ban m anpil enfòmasyon. E m ap kòmanse pe w. Lè w fin ban m tout enfòmasyon yo, m fin pe w non. En en, w ap kòmanse pa peye m avan, baz. M pa di w fin peye m tout, men w ap kòmanse m yon ti bagay. Poukisa n ap fè sa? Se paske nou wè m gen nesesite a, pa vre? Non, mwen, m pa konn non, mesye. M pa konn kisa w ap mennen, m pa konn kijan de vi w ap mennen, ou pa ka di konsa se paske m konnen w, men m pa konnen w. M sèlman rekonèt ou, m pa konn anyen k ap pase nan vi w. Bon, m panse ke m gen nimewo telefòn ou, n a fin pale sou telefòn. Ben ok, dakò, m p ap rete non. Sendy, esplike m bagay sa. Wi mesye. Talè a mwen kontre avèk Dea, li ban m enfòmasyon m sispèk. Li konnen li pa mal li ka ede w jwenn sè w. Ka ede m jwenn sè m? Wi. Ou si? Men poukisa li konnen men ou pa konnen? Kòman sa? Pandansetan se zanmi w. Oh, se kounye a li di m sa wi, kounye a li di m sa wi. Epi devan w la l ap di ou pa zanmi l, se jis wè nou konnen nan lari. Hein? Ah, ou konnen ti fi sa e lajan l l ap defann, ok. Lajan l ap defann, sa vle di yon lajan ki pou fè yon moun debòd menm devan w. Bon, m panse ke m ap jere sa wi, paske m poko ka fin dakò a bagay sa, bagay sa yo dwòl. Sitou nan moman sa la menm, detanzantan y ap bouye tèt mwen anpil bagay. E talè a la menm, sè mwen te sot di m ke Sèbi a pa fè tout sa w te di l fè yo. Li di l jwenn yon moun ki di l Sèbi a pa fè tout bagay sa yo. E sa k fè talè a la ou wè non Sèbi a nan bouch mwen konsa. Toumant, bagay sa yo toumante m menn. Ebyen, met tèt ou an plas pou jwenn swen, paske si w met si w ap fè tèt chaje, tèt ri, ou pa ka, ou p ap janm chaje vre. Bon, m panse ke m ap panse sou sa. M ap panse sou sa. Dakò. M ap pale avè nou aprè. Tèt mwen pa anpè menm. Ok. Dakò. Tanzantan w tande tèt ou ap bouyi anpil bagay. Bagay sa m kwè. Chaje, lè w nan bagay ou menm w ap pran ti poz wi. Gade yo vin anfriye tèt ou anpil bagay. E sa sot fè a, kòman l rele? E pa travay ou sot travay pou mwen la? Konbyen m touche? Ou toujou touche, wi, sa va se. Depi se ajan m, yon jou kanmenm w ap touche. E se sa w t ap di m? E sa m ta rele w la, se m te bezwen konnen. Konnen ti kè m cho. Ayy! Ok, Sameli. Èg la fò papa.